Pou kapab voye lajan nan Western Union san ke ou pa bezwen al pase mizè nan yon ofis Western Union. So, ou kapab fè sa lakay ou. Ou kapab fè l avèk yon telefòn, paske telefòn li gen aplikasyon tou. E ou kapab fè sa tou avèk yon konpitè, konpitè a li menm li pi avantaj toujou. So, li vrèman senp. Premye, pou kapab fè sa, ebyen, w ap bezwen pou kapab gen yon kont nan Western Union. Pou anrejistre, nou klike pou anrejistre nan, pou kreye yon kont nan Western Union. Li vrèman fasil, ou pral kreye pwofil ou. Ok, pou kapab kreye pwofil ou, w ap bezwen pou mete vrè non ou, e w ap mete non w la anlè, epi anba w ap mete tit ou, epi la, sa se opsyon, ou pa bezwen konplete anyen. Epi anba la, w ap bezwen pou mete email ou. Apre sa, w ap bezwen pou kreye yon modpas. Fòk modpas la, li gen anviwon de 8 oubyen a 16 karaktè. Fòk li gen yon majiskil, fòk li gen miniskil, avèk nimewo. Ok, sa depan de ou. Ok. So, apre sa, ou kapab fè kontinye. Ok, sa se lè w fin kreye kont lan, lè w fin kreye kont lan, ou pral bezwen rantre nan email ou pou kapab valide pwosesis la, paske ou pral voye nimewo ba w, pou kapab rantre nan kont w ap kreye a. Apre sa, kou w fin rantre nimewo a, ebyen, kont lan tou kreye. Ok, mwen kòm m te deja kreye kont pa m nan deja, m pral rantre ladan e pou kapab wè kòman pou kapab fè pwosesis pou kapab voye lajan. Ok, sa se kont mwen an sa, m te deja kreye l deja, m rantre ladan. Ebyen, pou kapab voye lajan, ou pral rantre nan Enviar Dinero anlè a. Lè w fin klike ladan, l ap vin parèt nan paj sa, kote m ye la a. Ebyen, li gen de opsyon. De opsyon pou moun nan kapab resevwa lajan. Swa ou voye moun nan al pran l nan ajans, swa ou voye kòb la dirèkteman sou kont bank moun nan. Sa vrèman enpòtan. Sa se de opsyon pou moun nan kapab resevwa lajan. Ok. Pa egzanp, ou ekri 100, w ap voye 100 dola ba tèl moun nan yon lòt peyi. Ebyen, kisa w fè? Si w vle moun nan pran kòb la nan ofis, ou chwazi premye a. E ou chwazi premye a, apre sa, lè w fin chwazi premye a, epi lè w desann anba, e yo pral mande w, e ou pral peye l online, oubyen tou, ou pral ale nan yon lòt ajans, epi w al peye lajan an. Ebyen, si ke ou gen kont bankè oubyen kat de kredi, ebyen, nan 3 opsyon sa yo, ou kapab chwazi youn ou wè k ap konfòtab pou ou, k ap bon pou ou. Pa egzanp, depi w fin chwazi pou peye online, ebyen, yo pral mete kat de kredi, si se ak kat de kredi w ap peye, yo pral mete la si se kat de debit ou pral peye, epi yo pral mete la si se avèk kont bankè ou, ou pral peye transfè a. Si w chwazi dezyèm nan, bon, dezyèm nan li se pou al peye nan yon biwo Western Union. Bon, m p ap chwazi l. Wi, m p ap chwazi l. Bon, m retounen kote m te ye a, se nan peye online. Lè w fin tcheke, lè w fin seleksyone tout sa ki konfòtab pou ou, ebyen, ou fè kontinye. Ebyen, lè w fin fè kontinye, kounye a la, ou pral ekri non moun nan, bon non moun nan, non, prenon, kote moun nan, nan ki peyi moun nan ye, nan ki vil, y ap ba w pou chwazi opsyon yo. M pa bezwen ale pou wè sa m di w la. Paske se non moun nan ou pral mete sèlman avèk kote moun nan, nan ki peyi moun nan ye, kote moun nan rete, telefòn a moun nan, email a moun nan, se sa yo mande w. Apre sa, pou w fin antre yo, apre sa ou fè kontinye, apre lè w fin fè kontinye, ou pral rive yon kote, yo pral mande w pou antre nimewo kat de kredi w, oubyen kat debit ou, oubyen kont bankè ou. Sa vrèman senp. Ebyen, pou lòt dezyèm opsyon ki se kont bankè, e si w bezwen moun nan resevwa kòb la sou kont bankè a, ou fè menm bagay la. Premyèman, w ap mande moun nan ban m nimewo kont bankè w la. Apre sa, ou plase l, e lè w pral ranpli bagay yo, pral gen kote yo pral mande w pou mete nimewo kont bankè a. Apre sa, ou kapab chwazi kòman w ap peye transfè a. Si se online oubyen si se an efektif ou prale nan lòt yon kote pou al peye. Bagay la trè senp, li trè fasil. M pa bezwen avanse pou nou konprann sa ke m ap di a. Paske lè w fin chwazi opsyon sa a, nan, lè w fin chwazi yon opsyon, se done moun yo ou pral, se done moun nan ou pral rantre, osi senp ke sa. Apre sa, ou fè kontinye, kontinye, jiskaske ou peye bagay la online, oubyen ou deside w al nan yon biwo epi ou peye l. So, se vrèman enpòtan. Antouka, ou pa bezwen al kase tèt ou, ou kapab fè transfè nan Western Union, modènize tèt nou.